Lè moun gen anpil kòb, yo fè anpil aksyon ki parèt biza nan zye anpil lòt moun. Men n konnen mond lan se yon mond dezekilibre. Gen moun k ap mouri paske yo pa ka manje e gen moun ki gen anpil kòb. Lè m di anpil kòb, atèl pwen pou yon nèg pran desizyon antere 300 000 dola ameriken anviwon. Antere l. Kite m di w, sa a se yon pratik ki te konn fèt sou epòk Farawon, moun ki gen anpil kòb yo konn deside antere byen yo ansanm avè yo paske yo panse ke byen sa yo oubyen lajan sa yo y ap ka itilize yo nan lòt vi a. Sa a se desizyon Chiquinho, yon Brezilyen pran pou l antere 300 000 dola. Men rezon k fè l antere kòb sa a, se sa k pral fè w sezi. Rete la m pral eksplike w. Youn nan pi bon fason w ka sipòte travay sa a, se lè w kite yon like sou videyo a. E lè w fè sa, li fè kè m bat fò. Bonjour, bonswa entènèt, kouman nou ye? Si w gentan kite like la, ou gentan pataje videyo sa a, ebyen ann ale. Men fò m di w mèsi tou paske franchman, a chak fwa w pataje, a chak fwa w kite yon like, ou ban m plis fòs pou m kontinye fè travay sa a. Chiquinho Scarpa, misye se yon milyonè brezilyen. Se youn nan nèg tou ki trè sosyal, ki toujou patisipe nan yon pakèt aktivite sosyal, ikonpri dè zèv karitatif. Misye se youn nan nèg ki gen anpil lajan. Men, misye pran yon desizyon, se yon desizyon ki fè anpil moun nève, anpil moun fache, men misye envite laprès, tout jounalis reyini yon pakèt enstalasyon, epi misye fouye yon gwo twou nan lakou lakay li. Yon lakou kote l gen yon gwo, gwo sa n ta ka rele yon manwa oubyen yon palè, tèlman kay la gwo, paske misye gen anpil kòb, epi misye anonse tout moun li pral poze yon aksyon. Men aksyon sa a l pral poze a, li pa fè l pou l fè pèsonn moun plezi. Men li fè l pou yon rezon byen detèmine. E se rezon sa a menm mwen pral eksplike w nan videyo sa a ki pral fè w tranble. Misye deside li antere yon Bentley, yon machin ou konnen ki ekstrèmeman chè, ki evalye plizoumwen nan yon 300 000 dola. Bon, an nou sipoze yon moun ta deside w di bon, ou genyen 300 000 dola oubyen 500 000 dola, w ap gaspiye l oubyen met dife ladan l. Pou kèk moun ki ekstrèmeman rich, sa a se yon ti pousyè monnen. Men n konnen tou ki valè bagay yon kòb konsa ka fè. Si yon moun gen prèske demi milyon dola ameriken nan men w, ha! Ou gen bagay wi. De tout fason, misye pran desizyon pou l antere machin sa e se youn nan machin li renmen anpil. Tout moun, tout kote misye pase ak machin nan, tout moun anvi fè foto avè l paske machin nan resan e misye apresye machin nan tou. Men l pran desizyon sa pou l antere yon bagay li pi renmen, yon bagay li gen nan kè l paske li gen yon mesaj ke l vle fè pase. E se sèl fason pou l te fè pase mesaj sa. Misye fouye yon gwo twou nan lakou a, yon twou ki gen prèske 3 mèt de pwofondè e ki trè laj tou, yon fason pou l ka antere Bentley a tou nèf, san pwoblèm. Epi, lè tout medya, tout moun reyini, tout moun ap pale de bagay la, ap poze kesyon, misye parèt li menm sot anndan lakay li avèk kostim nwa sou li, enstalasyon fèt, flè, bagay k ap di kondoleyans, etsetera, an palan de Bentley a. Epi, misye parèt li menm avèk dlo nan zye l ap kriye, li pa kriye parapò ak pri Bentley a vann, men l kriye parapò ak sa machin sa a reprezante pou li, parapò ak jan l renmen machin sa. Li pa t ka kenbe dlo nan zye l. Moman rive, epi machin nan desann nan twou a. Youn nan moun ki desann machin nan nan twou a, se youn nan moun k ap travay a misye depi plis ke 25 an. Sa vle di, se youn nan moun ki chè pou misye tou. Yo desann machin nan nan twou a, epi yo kòmanse mete tè sou machin nan. Misye fè tout moun kanpe, epi fè tout jounalis rantre lakay li pou l al di yo yon bagay ki ekstrèmeman enpòtan. Lè misye pran lapawòl, men sa l di. Misye di l remake anpil nan nou tris paske li antere yon byen ki vo plis ke 300 000 dola. Gen anpil moun ki di se rèv yo pou yo ta gen machin sa a, yo pa wè rezon k fè misye pran desizyon antere yon machin ki chè konsa, jis parapò ak sa ansyen farawon te konn fè. Misye di desizyon sa a li pran l pou yon rezon. Se pou l ka sansibilize tout moun, tande byen wi, nou menm chak jou n ap antere de bagay ki vo plis ke sa, ke kèlkeswa kòb ki genyen nan mond lan pa ka achte. Pa egzanp, lè n gon moun ki mouri, nou antere moun nan ak tout kè li, nou antere moun nan ak tout fwa l, ak tout zye l. Se yon ansanm de ògàn ase souvan ki an sante ki te ka sove lavi lòt moun ki yo menm bezwen yon ògàn konsa pou yo fonksyone. Misye di gen anpil nan nou ki antere fanmi nou avèk ren yo an bòn sante, ki antere l avèk poumon yo an bòn sante. Poutan, ògàn sa yo nou te ka fè don ansanm avè yo pou sove lavi lòt moun ki yo menm ki ap mouri akoz yo pa gen ògàn sa yo. Misye di, èske 300 000 dola ka achte 2 grenn zye nan tèt on moun? Èske 300 000 dola ka achte on kè an sante? Tout moun reponn non. Misye di, ebyen, se rezon sa a pou l montre nou ke pa gen anyen ki vo bagay sa yo nou menm n ap jete chak jou, men nou vin kriye paske m ap antere on machin ki vo anviwon 300 000 dola. Mesaj misye bay lan, li rive sou tout moun. Men sa pa anpeche sa te kreye yon konfizyon. Tout moun ap fè pwòp analiz yo pou di sa misye di a yo pa dakò oubyen yo dakò. Gen moun ki panse ke lè yon moun mouri, yo pa gen dwa sakrifye l pou y ap retire kè l, retire zye l, retire yon bagay ki nan kò l pou y al bay yon lòt moun. Men gen moun tou ki panse, kòm etandone kò w, lè l ale, se pouri li pral pouri, li p ap itil anyen ankò, gen moun ki bay misye rezon, ki panse ke yo ta sipoze aksepte ak sa misye di an, pou yo pran ògàn moun nan, pou yo bay yon lòt moun li menm pou l ka kontinye viv. Di m ou menm kisa w panse de sijè sa, èske lè w mouri, w ap aksepte pou bay yon ògàn nan kò w pou yon lòt moun ka kontinye viv? Èske w ap fè jès sa? Se yon desizyon ki pèsonèl, responsablite w pèsonèl, se sa k fè tou, moun k ap bay ògàn yo, se depi anvan yo mouri, yo siyen, yo di yo aksepte pou yo bay ògàn sa. De tout fason, m ap kite w ak refleksyon sa pou di m ou menm, kisa w panse de jès misye a ki antere machin nan, e kisa w panse ak rezon k fè li antere l nan pou l ka di tout moun sa, e ofinal, èske w ap dakò ou menm pou fè jès sa pou bay yon ògàn nan kò w? Mwen renmen w anpil, pa bliye se Kesyon Store. N ap kwaze touswit pou yon lòt videyo.